se toujou Djoudny ansanm avèk nou. Jodi a m vini avèk yon lòt bagay. Nou gon lòt atis nan kay la, se Rico the Swag. Bonswa Rico. Bonswa, bonswa. Kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Nou kontan wè w, Teletrip kontan wè w, e byenvini nan Dim. Nou pral pase yon bon ti moman ansanm, nou pral chill, nou pral trip. Alèz, alèz, alèz. Kòm nou konnen l deja mezanmi, Rico gon videyo deyò a ki mechan, move, bagay malè. Rico pral di nou kiyès ki ye, li pral pale ansanm avè nou jodi a. Di n Rico kiyès ou ye, pale n de ou. Ya, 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 Rico. Di moun yo. Rico, vrè non m se Jean Rico, m se timoun Tigwav, fèt Tigwav, lekòl Tigwav. Non atis la se Rico the Swagger jan tout moun konnen l, men nou kenbe Rico a, Rico se vrè non nou tou fè wout la Rico a, sèl diferans, Rico a ekri a C, non Rico atis la ekri a K. Ok, Rico se ti rich lan, ti rich lan k nan kay lan jodi. Yeah, ti rich lan, depi m gen sante, depi m gen sante, mwen rich. Li rich. N ap pran ti poz pandan ke nou pral gade reyalizasyon Rico yo. Ann ale. Yeah. Tout sa k vle bòykote m yo wè yo tout klè. Fè efò pou bloke m yo wè yo tout klè. Yeah, bad boy mizik sa se pou yo. Yo pa konn sa, yo pa konn sa. Olye yo travay se sa fè moun y ap chache. Yo se medizan mal. Mwen yo, mwen yo, mwen yo, mwen yo. Tout sa k vle bòykote m yo wè yo tout. Bèl videyo Rico. Mèsi. Bèl bèl videyo. Kolaborasyon avèk Ti Bouton, e Ralphy Legal, 4 7 de G-Shit. Se yon bèl reyalizasyon, men kijan ide sa vini menm? Pale nou plis de videyo an, de mizik lan. Ok, ok, ok. Mizik lan, n ap kòmanse a mizik lan avan. Ide mizik la vin la devan lakay la. Tigwav, pandan m la, gon patnè k ap vin se yon machin sèvis de leta. Misye ap klaksonnen, ap fè gwo bri. Kè m kase, nan moman peyi an te cho. M pa t konn si yon zanmi m ki te anndan machin nan, apre misye desann vit la, li di m, wè w klè. M di, o, sa misye di a, m ka fè yon bèl mizik avè li. Epi tou m tcheke Philippe, Kajri se zanmi m, nou chita n ap reflechi, ide a vini, ide a vini. Men anvan l pa t sa. Li pa t vibe sa m te jwenn nan. M te gen yon lòt vibe, m bliye l. Apre n antre nan studio, AM Mix, nou kòmanse ap fè mizik lan. E premye vibe la n pa t kenbe l, men nou kenbe tit lan. Apre travay, travay, nou vin jwenn sa n jwenn nan. Kounye a, yo vin ban m beat lan. Yo te vin ban m yon lòt bagay pou m te swiv. M pa t swiv li, mwen m toujou e konsa m travay. M ka tande pa w la, m tande pa w la wi. M ap kenbe pa w la wi, men fò m al chache pa m nan avan. Depi pa m nan bon, m ap avanse a W ap chache orijinalite an, m konprann. M ale lakay la, m moute Pòtoprens, m al lakay la, m ap tande beat, m ap bay. Tout sa k vle bòykote m yo, m wè yo tout klè. Fè efò pou bloke m yo, m wè yo tout klè. Konsa m fè refren. M wè m rive la, m bout. Gen anpil atis ki pral pran teknik yo la. M pa ka ret klè toujou. Swiv, swiv. Yeah, yeah, m di m pa ka ret klè toujou. M di, medizan malpalan, nou wè yo. Ouh, ipokrit karesan, nou wè yo. Ii, edès zanmi yo, nou wè yo. Apre m kanpe la. M di m pral kenbe menm nou wè yo sa. Nou wè yo, nou wè yo, nou wè yo, nou wè yo. Kenbe, paske konsa rap la fèt nan moman. Ok. Si w pa ka fè sa, moun p ap ka chante. Mezanmi, fò chache vibe lan. E di m non, ide videyo an, ki bò l soti? Videyo a vini, anvan n kòmanse videyo a, nou te gen de moun nou te vize pou te fè videyo a. Youn ki te fè videyo yo pa konn sa, ki se FX Pro epi tou Benz. Apre mwen menm a staff la nou reyini Rich Nation nan, nou pran Benz pito paske Benz te pi nan gou nou pou stil videyo sa. Nou fèl a Benz, travay nan Graph City epi tou nou lage bèl videyo sa, tout moun ap pale de videyo a. Nou bay moun yo bagay, nou bay moun yo bagay. Pa ti bagay non, gen bagay nan videyo a. Yeah, yeah, nou bay moun yo bagay. Nou gen bagay pou nou fè bagay. E chen rich. Alèz, alèz. E n ap pran ti poz pandan ke n ap retounen avèk kesyon pou lapè e kesyon pou lagè avèk defi jounen an, sa nou wè. Y ap chache m poze nèt, epi m poze tèt frèt. Yo pa konn sa fè dega, dega kou Kalfrèd. Nan baz kote m poze, se gwòg k ap koule. Paran m pa konn sa, tout kote se mwen y ap chache. De retour après la pause avec nos rubriques. Èske w pare pou ribrik sa yo? M pare, m pare. Pare pou tout kesyon yo? Alèz. N ap rantre nan premye ribrik nou ki se kesyon pou lapè. Ok. Depi gen pou lapè, gen pou lagè. Gen pou lagè. M pral fè w lagè wi, pa enkyete w. Apre sa m ap ba w yon bèl ti defi. Wololoy. Rico, di nou non, di m. Premye kesyon m gen pou ou jodi an. Depi kilè ou dekouvri ke ou gen yon talan patikilye lakay ou? Ooh, depi m piti, depi a 9 an, depi a 9 an m kòmanse chante sou Plas Dam. Tout kote nèt, m ap chante nan fèt lise. Depi m piti m ap fè l. Tizè. Tizè. Dezyèm kesyon de la rubrique. Ki mak prefere w? Paske m toujou konnen atis yo gon mak ke yo pote pou fè plis glamour, plis bote. pou fè wè. Ki mak prefere w? Balmain. Ok, Balmain, dakò. Twazyèm kesyon m pou w jodi an, Rico. Di m, di m, pale m de anfans ou. Anfans mwen yo pa yon bagay ki te twò twò fasil paske m pèdi papa m menm konnen m pa t konnen l menm nan foto sèlman m wè l. Se pa t yon bagay ki te twò fasil, m te leve a yon matant mwen, w konprann, bagay yo pa t twò fasil. Ok, m konprann tout sa. Je suis désolée. Sincèrement. Quatrième question de la rubrique. E li pa fasil de nos jours pou yon jèn ki nan pwovens ap ki ap fè mizik pèse jan ke ou kòmanse ap fè l lan, mizik ou nan tout kapital lan, nan tout zòn nan peyi an. Di m, kòman w viv eksperyans sa? Di nou non. Se pa yon bagay ki twò fasil non, men mwen menm, m gon lòt jan m jere bagay yo a staff mwen, m jere bagay yo, men avan tou nou la lontan, nou gen anpil zanmitay k ap ede n jere bagay yo. Nou fè echanj. Yeah, nou fè anpil bagay, but e sa k fè kounye a nou nan lòt vil yo, n ap woule nan kapital la. Kounye a, woule nan Karayib pa big deal pou nou, woule nan chèn televizyon Pòtoprens yo pa big deal pou nou, paske nou te gentan gon chemen. An, si m ap fè l depi a 9 an, kounye a lè m vin gen laj sa m gen la, Ou gon pasyon pou bagay lan. M sipoze gen anpil zanmitay tout kote. Misye oblije pull up, pull up lòt kote. Yeah, yeah. E senkyèm kesyon. Men avan sa k fè bagay yo rive lwen konsa, se paske yo bon tou. Si yo pa t bon, yo pa t ap rive. Ok. Yo te bon. Senkyèm e dènyè kesyon pou la ribrik, Rico. Ki modèl ou nan milye rap ayisyen an? Kiyès ou swiv menm? M pa tèlman gon modèl nan biznis lan non, men m renmen anpil nèg. M renmen Izolan, m renmen Trouble Boy, m renmen Baky. Yo, m renmen tout nèg k ap fè bon travay yo. Paske jodi an m ka di, misye modèl mwen, l fè yon mizik demen m pa renmen l. Apre demen nèg m di m pa ki pa modèl mwen, fè yon mizik mwen. M renmen tout moun k ap travay, tout atis nèt. Menm atis ki ta panse lènmi m tande mizik yo. Se biznis m ap fè mwen. N ap wè sa pi devan. N ap pran yon ti poz e n ap tounen avèk ribrik pou lagè a paske Rico, genlè nou pral goumen la wi. Ah, bon, kite. M pral fè lagè avè w. Ann pran yon ti poz e n ap tounen. Nèg ki gen fanm sou kote madanm mwen pa konn sa lè m pi jèn o pwogram pi fanm bote hip hop pou mwen se sa m pote bèl video se sa m pote lè DJ ap jwe track sa a tèt ou pa ka pa souke èske pou bòs polis dwe bat mwen non èske gen polis ki pran n wi èske madanm mwen gon papa wi èske pou sa m dwe touye l non. Nou retounen aprè poz la, nou sot gade Rico ki sot byen debouye l nan kesyon pou lapè yo. Kounya la nou rantre avèk ribrik pou lagè a. Men anvan m ale pi lwen, fò m di nou pa bliye abòne avèk chanèl lan. Aktive klòch notifikasyon an, pataje e like. Men m pap bliye sponsò nou yo tou. Rubose Boutique, La Famille Lunès Jean Jacques, Jacob Laforêt, Francky Michel Di Cannavaro, Collège Marie Dominique e NNS Haiti. Kòm m sot anonse w sa deja Rico, talè a, m sot di w m pral fè w lagè. Ebyen, n ap pati avèk premye kesyon nou. Rico, èske ou konn bat fanm? Non, non, m pa bat fanm. M poko bat fanm. Men m pa la pou m bat fanm, men m la pou m karese yo. Waw. Li pa la pou l bat fanm, men l la pou l karese yo. Dezyèm kesyon nan ribrik la. Bòz ou alkòl, Rico? Alkòl. Ok. Troisième question de la rubrique. Sa marinad vle di pou ou? Èske w renmen marinad? Marinad vle di lè bagay la pa bon lakay mwen, lè vant lan pa gen anyen ladan l, se marinad m pran m manje, m defann mwen, but si kòb la pa anpil. En en, se pa sa m vle di. Genlè w pa konprann sa m vle di an. Ban m pale pi klè pou ou. Rico renmen krèy? Èske Rico renmen krèy? Sa l panse de krèy lan? Paske bagay sa se bagay ki alamòd. L alamòd kounya. Di m non, Marinad genlè m pa nan lari a, m pa t konprann marinad la non. Ou pa t konprann marinad lan? Non, non, non. Langaj kode. Yeah, yeah. Krèy, krèy, krèy. M pa gen pwoblèm ak krèy non. M renmen krèy. M renmen krèy. Konn fè krèy. M ap salye zanmi m sou track la, Kazif Nation. Yeah. Nou, m fè l yon fwa, m fè l yon fwa. Ok, ou te fè l yon fwa. Pa gen pwoblèm. N ap vanse. Men pa t gen telefòn, pa t gen telefòn ki pou te filme l, pou te lage nou. Ok. Katriyèm kesyon. Nou pati avèk katriyèm e avan dènyè kesyon pou ribrik lan. Rico, di n, di nou non, ki pi piti kòb mizik fè w manyen deja? Pi piti kòb, pi piti kòb? Pi piti. Aww, m sonje yon lè, gon sponsor ki te ban m 500 goud. Sponsor a, e pa mwen ki t al kote l, yon patnè m al kote l, se sa misye ki te konn jwe avè m. Sponsor a di l ap rive sou nou. N ap ret tann. Li voye yon anvlòp vini, m jwenn 500 goud. M di misye al remèt li, misye di non li p ap remèt li, misye bwè 500 goud byè a kòb la. Èske ou ka konsidere sa kòm yon desepsyon tou? Yon desepsyon, yon desepsyon. Ok. Rico, senkyèm e dènyè kesyon pou ribrik lan. Sa w gen a lodas? Kisa w panse de lodas tou? Ok, ok. M pa gen a lodas non, m pa gen a lodas. Li ka panse m gen avè l, m pa gen avè l. Si te gen yon bagay ki pase, se te moman bagay timoun nou, nou t ap jere ti bagay timoun. Imajine w e mwen ki met misye nan biznis lan, menm lè l p ap janm di sa yon fwa. Li te konn jwe foutbòl, se mwen ki ba l altè de Youssoupha. Lè Youssoupha fèk ap soti. M te gen kleng avè l ki te rele Wilboy Swag, m fè mizik avè l. M pa gen avè l. Nèg bò lakay li vin panse gon diferans. Sa k fè mwen Malodas vin gon pwoblèm? Nèg chemen lafon gon diferans. Se mwen ki sot lakil ki vin ret chemen lafon a nèg ki fèt chemen lafon, ki leve chemen lafon. Bon, nèg yo deja konnen chemen lafon, depi piti m nan MPS chemen lafon, se mwen ki pi bon. Nèg yo gen pwoblèm a sa, e mwen ki pi bon, m pi komès. E mwen tout moun ap toujou pi renmen. Nèg yo vin gen pwoblèm. Lè yo vin wè m vin met Loudas nan game, yo vin gen pwoblèm. Yo vin di Loudas pi fò, pi hat, pi hat. Loudas mwen okipe yo, k ap fè bri kouri, fè bri kouri k vin bay. But apre sa, m te gen kleng avè li, n vin kanpe n fè mizik, misye al pran Jean, al jwenn Jean Marie Forest. Men m ret pou kont mwen. Lè m vin ret pou kont mwen kounye a, m gon kouzen m ki te patnè Roudiman. Roudiman, ou ka konn Roudiman, Manno Beats te fè chalè, Papa Chacha. La, zanmi m nan, kouzen m nan fè m jwenn a Roudiman, n ap fè yon mizik, misye vin mande m, m kwè misye antre li, m ap monte, li vin mande m vès pa l nan mizik lan. M di misye m p ap ka ba l vès pa l, pase li gentan al fè gwoup pa l, li nan BM, li nan bakòp militan. Mwen, m sa e mizik mwen li ye, mwen k fè kòb mwen ap fè mizik mwen, sa e mizik mwen li ye, m pa nan bagay, m pa nan bagay moun, ou fè chemen w, m fè chemen m. But men zen, anplis nèg bò lakay ap fè bri, ap fè bri, but misye vin kwè ke nèg ap di bès, nèg ap di bès, bès, bès. Sou bil yo. Kisa w panse de li? Di n. Di nou non, kisa w panse de li? Ah, Louda se yon atis k ap travay, k ap travay, k ap travay, k ap travay. Ou konprann? Tout travay se travay, men tout travay pa menm. Ou konprann bagay yo? But l ap frape, atis ap fè efò, l ap frape. Men je moun yo kale, yo konn, yo wè bagay yo. Je moun yo kale, franchman, je moun yo kale. Yo wè kiyès k ap sot pi bèl, kiyès k ap sonnen pi byen. Klè. Sa se bif li ye. N ap pran yon ti poz mezanmi, n ap tounen avèk defi jounen an. Medam e mesye, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet! Nou retounen aprè poz la avèk dènye pati nan emisyon an ki se defi jounen an. Se la ke l pral dewoule. E Rico pral monte overboard sa. M pral gade si Rico pap tonbe sou li. M pral gade si Rico pap tonbe. Rico se la, se la defi jounen an pral dewoule. Ou pral monte sa, ou pral. Tout sa k vle bòykote m yo wè yo tout klè. Fè efò pou bloke m yo wè yo tout klè. Medizan malpalan m wè yo. Ipokrit karesan m wè yo. E des fake zanmi yo m wè yo. M wè yo, m wè yo, m wè yo, m wè yo. Tout sa k vle bòykote m yo m wè yo tout klè. Fè efò pou bloke m yo m wè yo tout klè. Medizan malpalan m wè yo. Ipokrit karesan m wè yo. E des fake zanmi yo m wè yo. M wè yo, m wè yo, m wè yo, m wè yo. Rico, di m, di m non, kijan w te santi w? M te trè alèz wi. M te santi m nan mitan yon fanmi. Nou enjoy nou trè byen. M te kontan wè w, m te kontan, ou pa ka imajine kòman m te kontan wè w. Ni mwen menm tou wi, m te kontan pase nan show a jodi a. Nou te enjoy, nou te relax, tout bagay. Rico de Swagger, m te kontan wè w jodi a. Teleklik te kontan wè w e nou te kontan resevwa w. E nou panse ke n ap rewè pi devan ankò pou pi bèl bagay toujou. Wè, wè, wè. Ni mwen menm tou. M te kontan pami nou jodi a nan entèvyou an la. M te santi m alèz. Se te nan mitan yon fanmi m te ye. Yo, m ap salye tout moun ki te branche yo. N ap rewè ankò. N ap rewè ankò pi devan. Mezanmi, se deja lafen, menm si l te bon, men fòk nou ale. Men anvan m ale, m pa ka pa salye endispansab emisyon sa a, ki se Ruben Jean-Jacques derrière la caméra et NNSAD pour les bijoux et le maquillage. M te kontan avèk nou jodi an. Randevou pou yon lòt emisyon avèk yon lòt atis n ap kwaze. Mwen yo, mwen yo, mwen yo, mwen yo. Tout sa k vle.